No sigan provocando. Estamos cansados de ustedes. Se le acabó la película. No hay un capítulo más uno, no hay. Ayisyen, frè m, sè m yo, se yon plezi, se yon onè pou n antre lakay ou avèk de videyo enfòmasyon. Non pa m, se Frè Dosou, koni sou le non Maestro T. Jan w sot tande nan entwodiksyon an, se sa egzakteman nou pral pran le swen fè w tande videyo sa a, tradui l pou ou de mot a mot kòm dabitid, pou n konnen kisa k ap pase. Ayisyen frè m, sè m yo, bagay yo, au jour le jour, y ap parèt bokou pli grav kotrefwa. An san pèdi tan, ann al nan videyo sa ansanm pou nou wè egzakteman kisa ki di la. No sigan provocando. Misye di fòk nou pa kontinye ap pwovoke. L ap pale egzakteman avèk nou les Haïtiens. Estamos cansados de ustedes. Paske nou bouke avèk nou. Se le acabó la película ya. A vle di jwèt sa a, film sa a n ap gade a, li fini. No hay un capítulo más uno, no hay. Paske pa gon chapit ankò. Pa gen okenn chapit ankò. Tout fini. Lo que sigue de aquí pa allá. Sa k ap kontinye de isit a lòt bò a. No hay nada bueno para los haitianos. Pa gen anyen ankò ki bon pou les Haïtiens. Aquí no. Isit la non. Quédese calladito. A vle di, reste droit sur la bouche. Vayan saliendo. Epi sòti. Todos. Tout nèt. De manera ordenadita. De façon ou de manière ordonnée, a vle di ak lòd e disiplin. Que los dominicanos no la resolvemos aquí. Nou menm lè dominiken, sa k genyen an nou menm, n a rezoud li isit la nou menm. Wè byen. Ustedes sepan que los haitianos son guapos, pero los que somos verdaderamente más guapos que ustedes somos nosotros. Yo di, Ayisyen move, men l di nou menm, moun ki vrèman move a, se nou menm lè dominiken. Ustedes nos están llevando al punto de demostrarle otra vez de lo que estamos hechos los dominicanos. Misye di paske n ap rive nan yon pwent kote nou pral montre ankò yon fwa kisa ki dominiken an, de sa nou fè deja nou menm. Pa bliye, sa w k ap pale la a, se te toujou sa dominiken fè tout dominiken inosan yo konnen. Se anba men lèzayisyen yo pran lendepandans, oke. Si nosotros cogemos Haití, le resolvemos la banda. Pase misye di, si nou menm lè dominiken, nou al pran Ayiti pou n al rezoud pwoblèm banditis la. Nos tiramos a barbecue, eliminamos toda esa vaina corrupta. Nou tire barbecue, nou elimine tout bagay koripsyon ki genyen an Ayiti a. No se van todos. Kounye a misye di, il y a une chose, men se pa sèlman Barbecue epi lòt bandi yo, se tout moun nèt l ap ye. No nos metan en la cabeza a nosotros. No nos lleven a un punto que para eliminar todo lo que ustedes joden. Paske misye di, pa met sa nan tèt nou. Nou pral rive nan yon pwen kote ke nou pral elimine tout moun sa yo. Men pa met nan tèt ou. La desgracia donde nos quieren llevar. Si nos llevan a un punto donde nosotros tenemos que agarrar y conquistar Haití y sacarlo a ustedes de Haití, a todos, lo hacemos. Tande byen sa k ap di a la. Misye di, pou jan sa ye la a, si y ap vin rive yon sèten tan, nòmalman nou menm n ap gen pou n mete men nan bagay la, pou n al konkerir Ayiti. Men tande byen sa k ap vin dèyè, tande. Es que no hay opción. Pa gen opsyon. Quería decir esto. Mwen pa t vle di sa piblikman, men m ap di l. Llegando a un punto donde nosotros vamos a tener que agarrar y meternos en Haití, pero no es para resolver el problema, es para sacarlo ustedes de Haití. Se la a mwen te bezwen rive avè w. Mwen pa t vle di sa, men m ap oblije di l piblikman. Pou jan sa ye la a, n ap rive yon sèten tan, n ap met men nan koze sa a, nou pral pran Ayiti. Nou pral pran Ayiti, non pou rezoud pwoblèm nou, lèzayisyen, men se pou n retire nòmalman lèzayisyen nan il la, nan teritwa la. Y que se tengan que ir para otras naciones. E le peuple haïtien ap gen pou ale nan yon lòt nasyon. Y quedarnos nosotros con la isla. E nou menm lè dominiken n ap rete avèk lil la. Si hay alguien que se va a quedar con la isla, no Si gon moun k ap rete avèk il sa a, son ustedes, somos los dominicanos. Se pa ou menm lè ayisyen, se nou lè dominiken. Y convertiremos ese territorio de Haití en un almacén. E teritwa sa a ki rele Ayiti a, n ap konvèti l tankou yon magazen, yon almasen pou sere bagay. En una especie de memorial. Nan yon espas de memoryal, paske nou menm nou pa pral rete la. Ahí no vivirá ningún dominicano, los dominicanos somos así. Okenn dominiken pa pral viv nan bagay sa, paske nou menm nou, lè dominiken, se konsa nou ye. Donk, mes chers compatriotes, videyo sa a, Lè m rive sou li, mwen santi m gen anpil garanti, avantaj ladan l pou m pataje l avè w. E se sa k fè tou m ap mande w pataje videyo sa a pou l ka rive nan zòrèy chak grenn Ayisyen. Tande byen sa misye di. Dominiken ap rive yon sèten tan, y ap vin mete men nan pat la. Paske, jan sa ye la a, li p ap ka rete konsa. Yo p ap ka gade l konsa. Mwen te fè yon videyo, gen yon konpatriyòt ki fè yon kòmantè anba videyo a, li di li pa wè kilè pou Leta dominiken al pran Ayiti pou yo retire l nan mizè sa. Sèke misye met nan tèt li, si Dominiken ta ap okipe Ayisyen, bagay yo ta ka amelyore. Se yon moun ki pa panse. Jiskaprezan, nou pa gen pwoblèm toujou, men Dominiken yo menm, yo pa wè l konsa. Paske Dominiken pa wè avèk ki pèp yo ta pral melanje la. Al okipe Ayiti, nòmalman se yon masak total paske chak jou w ap jwenn yo ap detwi Ayisyen pou fini avè l paske objektif la menm se sa, detwi lè nwa. E jounen jodi a la a, yo pa nan sa kounye a la yo menm. Paske Ayisyen yo pa bezwen okipe Ayisyen pou al fwote avèk Ayisyen. Si nou pa pran men nou, Dominiken pral rive yon sèten tan, yo p ap ka sipòte ankò, y ap anvayi nou e y ap pran peyi a. E otomatikman yo fin pran peyi sa a, nòmalman mè chè konpatriyòt, yo pral ekspilse w, yo p ap viv avè w. Sa a, li bon pou lè dirijan ayisyen k ap kraze peyi sa a, li bon tou pou ou menm bandi ki asepte kraze peyi sa a avèk dirijan yo, li bon tou pou ou menm kòm nasyon kobalde, lach, fenyan ki pa janm vle pran yon desizyon pou fè sa l dwe fè a nan yon peyi ke w te jwenn ansèt ou yo te goumen kite pou ou. Frè m, bagay yo anpil, yo anpil, yo anpil, men Sa a, mwen pa t ka pa fè w tande l, paske si w pa konnen sa k ap pase, sa pou fè a tou w p ap konn kisa pou fè. Se sa lavi. Si w pa konn sa k ap pase, ou p ap konn kisa pou fè. Ou p ap konn kòman pou pale, kòman pou kouri, kòman pou kanpe. Objektif dominiken se pran tout lil la. Lil la divize an 2 pati ki se La Repiblik Dayiti e La Repiblik Dominikèn. Yo menm nan objektif yo, se sa a yo gen pou fè. Se pa san rezon ou wè zam ap pase ojoulejou dan La Repiblik Dominikèn rantre an Ayiti. Se pa san rezon ke ou wè yo fè tout sa k depann de yo pou yo ka konvenk lè lidè san pidè ayisyen pou fè sa w ap fè a la. Frè m bagay yo anpil. Tande video sa a pataje l epi wa di m kisa nap fè a kisa nou pap fè. Rete konekte pataje like kòmante nap tounen touswit pou yon lòt video de enfòmasyon ke Bondye pam nan kouvri w beni w mèsi.